Sa Troupe. On lòt bravo pou yo, pou nou, silvouplè. La culture haïtienne à l'honneur de cette célébration de la vie. Nou sonje nan tou debi lè m t ap kòmanse, m te di gen yon gwo fanm, business woman Ozetazini nan syèk dènye a, prensipalman nan debi syèk dènye a, ki te di gen twa kategori moun sou tè a. Premye kategori a se sila ki konn kreye a, ki kreye. Dezyèm nan se sila k ap gade k ap kreye a. E twazyèm nan se sila k ap mande sa k ap pase la a. Jounen jodi a, kreyasyon sa a sòti, jan ke m abitye di l lan, nan yon vizyon, nan yon lide, nan yon estrateji de yon moun. Yon moun ki, nan premye entèvyou ke l te bay an jen 2015, nan yon gwo medya nan kapital la, te enonse pou la premyè fwa lide de gwo kokennchenn baraj sa a nan yon pawòl, nan yon fraz ki te vini yon fraz motris lan diskou l, se te, Mwen konn kijan pou m mete solèy la, moun yo, dlo yo, tè yo ansanm pou m mete manje nan asyèt pèp la, pou m mete lajan nan pòch li. Anpil moun, pou m pa di twa ka moun, ikonpri mwen menm, pa t fin konprann trè byen sa fraz sa a te vle di. Enben, jodi a, nan gwo kokennchenn travay sa a ki fèt, la plénitude de la signification de cette phrase, li la, li devan je nou. Se yon onè pou mwen ak yon privilèj pou m di nou, kanpe. Nou pral tout moun kanpe pou n akeyi lòm, lide, la stratégie, l'action ki la a, le président de la République, son Excellence Jovenel Moïse, le grand architecte des Marrons. Merci Daniel. Merci, asseyez-vous. Madame la Première Dame, Monsieur le Premier ministre AI, Monsieur le vice-président de la Cour de cassation, Monsieur le sénateur du Nord-Est, Mesdames, Messieurs les membres du gouvernement de la République, Monsieur le représentant du président Abinader, Monsieur le ministre de l'Agriculture.